m panse ke HMI la, li te lè l te tan pou gon. Mwen rantre nan biznis mizik lan, m pa rantre pou paske m gon vwa dò, yon vwa danj, ou wosinyòl. Se pa pou sa ki fè ke mwen rantre ladan, se pa rezon sa ki fè ke mwen rantre ladan. Mwen rantre ladan paske pèsonn pa ka stop mwen pou m fè yon bagay ke mwen vle fè. Ou konprann sa m di w lan, menm jan tout moun gen dwa yo pou yo fè sa ke yo vle fè an, mwen gen dwa m pou m fè sa ke mwen vle fè tou. Mwen rantre ladan tou paske m te twouve anpil fanm nan HMI la pa t reprezante nou, entènasyonalman palan. Kòmsi, m wè tout fanm, lè w ap gade yo, se kòmsi, se menm bagay la sou stage. Sè legliz, madan marye, ou konprann sa? Être une artiste n'a rien à menm. Ou s on atis ou ye an. À la maison, 2 minutes de cela, avant que nou te kòmanse la mentnan. Paske la mentnan, fòk mwen enkane, fòk mwen antre nan. M pa ka chita la pou m emosyone qui que ce soit, ou qui que ce soit. Parce que je ne suis pas là maintenant. La mentnan, w ap pale avèk Blondedy Ferdinand, Queen Blondedy Ferdinand, l'artiste. Men si w t ap pale a ti Blonde, Blonde, m t ap, oh, m te ka chita la, m kriye menm, paske gen anpil emosyon, gen anpil bagay pèsonèl, m fatige amò kote m chita la. M pral gen prèske 24 èdtan san dòmi. E talè a la, pandan m nan machin nan, m pran ti manje, tu comprends? Je suis fatiguée. Men m pa ka kite emosyon sa yo pase. Alò, se la rezon pou lakèl m te di, bon, mwen vle rantre pou m chanje imaj la. Pou m chanje sa m ap gade a. M vle pou yon atis konpòte w antanke atis. Aji antanke yon atis. Lè w sou stage, m pa vle wè menm moun nan lè w desann, lè w pral pran avyon, se li ki sou stage la. Moun ki te ateri a, ki t ap di, oh, j'arrive, je suis en route la, se menm moun sa m pral gade sou stage la. Non, je veux voir une autre personne. Je veux voir l'artiste. Et c'est ce que tu es en train de faire. Bien sûr, c'est ce que je suis. C'est ce que, men se sa k ap pase la menm, tout moun gen lafyèv kounye a. C'est ce que tout le monde fait maintenant. M deja chanje l deja, m chanje game nan deja. Et je suis.